Gade non zanmi m, pa ale non, rete la. Feyton sa w ap gade la a, li rele L'Aveugle. Se yon feyton ki disponib sou chanèl sa menm w ap gade videyo a. Zanmi m, pa kache di w, kouri gade l, ou p ap regrèt. Gen pou zye, gen pou zòrèy zanmi m. Ou pral sezi wè, w ap jwenn yon pakèt leson moral. Yon bagay n ap viv chak jou de nos jours lakay nou e ke nou pa janm pot atansyon avè l. Zanmi m, pa ale non, gen bagay. Al gade zanmi m, wa di m sa w wè. Mako li menm ki t ap pale ansanm avèk Mika, ebyen, pandan y ap pale, y ap dyaloge. Ebyen, se nan menm moman sa a Mako te deside pou l te mande Mika non l, pou l te konnen tout bagay. Paske, li santi ke l pa alèz. Mika li menm ki kòmanse doute. Mika li menm ki ansent anndan, jiskaprezan li pa konn pou kiyès li ansent. Bagay yo vrèman konplike. Pou li menm, li panse ke se pa ansent li ansent. Men, se ansent li ansent an verite. Ebyen, se konsa Ivèta te vin parèt. Parèt Ivèta parèt, Ivèta t ap pale ansanm avèk Mako, li sezi, li frape Mako. Li di, an Mako, se pou fanm sa w kite m nan? Jounen jodi a Mako, e pou fanm sa w kite m nan, w gen kè w kite m pou fanm sa? Ebyen, se la a, Mako ta pral fè Ivèta wont. Li ta pral di Ivèta pa fè l bagay konsa. Ki bagay w ap vin fè la? Ki bagay w ap vin fè la? Hein? Cheri, m pa kache de di w, wè, se yon moun m te ansanm avè l. Men, se yon moun ki tèlman pa bon. Kiyès ki pa bon, Jide? Kiyès, mwen menm ki pa bon, hein? Ou tande, ou tande sa m di w la, pa okipe l. Se yon moun ki tèlman pa bon, plede bay moun, plede bay moun kouche l, men kounye a la gade vant li, wè? Gade vant li pou wè. Cheri, pa okipe l. Pa okipe l. Mwen pa bon, Jide, byen ok, pa gen pwoblèm. Ah, madanm e konsa? Kòman m ap peye w sa? Ou vini la pou fè mari moun, madanm deyò. Wi. Deplase, cheri, ou wè byen, wi. Kòman m ap peye w sa? Kòman m ap peye w sa? Vre wi. Ou menm sa w fè m la? Cheri. Sa w fè m la, JB? Pou jan w fè m vin renmen w epi se sa w remèt mwen? Cheri, relax, relax. Pa manyen m. Epi fè m pa wont devan la. Cheri. Deyò! Gade sa JP fè m. Devan madanm li, li vini li imilye m. Pou tifi sa l kite m, m ap pase mizè nan lari an, m poukò m. Imajine w frè m nan mete m deyò, m poukò m, m pa gen pèsòn. JP ap peye m sa, l ap peye m sa trè chè. Kèt! Jan m wè bagay la ye la a, m ap pèdi ni sak ni krab. Gade toulède medam yo la, toulède medam yo kenbe m la wi. Gade yon istwa mesye. Toulède medam yo la soti pou yo manje m. Bon, fò m degaje m ale la. M pral degaje m renouvle bagay la pou madanm. Fò m degaje m wi. Aye, m p ap pèdi sa non. Aye medam yo, toulède medam yo atake m nan menm lè. M devenn la. M ap tou al kote misye la pou misye renouvle bagay la mwen paske m p ap pran bagay konsa. Ya kouzin, se la wi menm. Mwen menm a Iveta nou te separe a menm. Ban m di w non, e pa madanm ou di m konsa ke Yòl te vin lakay la avan yè? Sa l te vin fè la? Kijan l fè konn kay la? Kouzin pou byen di w, se gade m gade m wè Yòl ateri sou mwen. M pa konn kiyès ki ba Yòl adrès kay mwen. Ou konprann sa m di w la? Pandan m kanpe avèk madanm mwen devan baryè a, m ap tann li pou n sòti. Epi m wè Yòl ateri sou mwen, m pa konn kiyès ki bay manzè adrès kay mwen an. Konsa l vin lakay ou? Wi. Kanmenm, m panse swa ou menm ki te di l oubyen zanmi w, m pa konnen, mwen m pa t pale avèk l, m pa kwè e mwen. Ban m di w, enben e la bagay la di a wi. Lè yo te gen yon moun nan men yo, yo pa t konn valè l, yo pa t ba l enpòtans. Epi imedyatman ke moun nan vire do l ba yo, moun nan ale, epi se le moman ke y ap vin plenyen, y ap vin di dis, y ap vin di dat, alòske pandan ke ou te la, li pa t janm konn valè w. Enben, se sa, se sa kounye a m panse ke li p ap janm arive fè yon lòt gason menm sa l te fè w la. A, pou byen di w kouzen, manzè se yon byen, se pa t mal ke l te fè m. Se pa t yon mal ke l te fè m non, se yon byen ke l te fè m non kouzen. M pa konprann sa w di a. Kòman w fè di Yòl pa t fè w mal? Ou genlè pa konprann sa w di a. Yòl pa t fè w mal. Sa vle di ke se tèt ou pou l te koupe pou w te wè Yòl fè w mal? Ou anraje monchè. E ban m di w kouzen, paske m jwenn yon moun, kote ki konpatib a mwen menm. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di se pa yon mal ke l fè pou mwen, se yon byen. M ka di se yon byen ke l fè mwen paske l fè m jwenn yon moun ki konpatib a mwen menm. Yon moun ki respekte moun. Kounye a m konprann sa w di a. Kounye a m konprann sa w di a. La m ka dakò avè w. Si se nan sans sa ke ou di ke Yòl se yon byen l fè pou ou, la m p ap gen pwoblèm avèk sa. Pran. Maïka. Mario, a kiyès w ap ekri la? Pou dat m kanpe la Mario, se m ap pale ansanm avè w lè fini se nan telefòn nan w plis rete. Maïka. Talè m pa. Kilè w parèt la? Talè, pa vin. Apa w ap mande lè èske l ansent tout bon? Maïka, ban m telefòn nan. Poko Mario, ou serye avèk sa w ekri a la? Kounye a Mario, ou pa wont ou gen lòt fi sou mwen? Kolangyèt man. Talè, Maïka. Talè, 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 talè. Franchman men, mwen menm ki fin fè gason konfyans kounye a se konsa w trayi m Mario. Talè, talè. Maïka, se ton telefòn. Se eta sa w te ye men, m pa t janm panse sa w te ka fè m sa non. Mario, poukisa w fè m sa? Talè, Maïka. Men, pran telefòn ou, pran telefòn nan men. Ou wè bon m di w bagay. Ou menm ki fè jalouzi konsa? Ou pa t janm konnen ke m te ka eklate. Kisa? Mesaj lan trè klè. Èske ou ansent? Kwa? Se kwa sa? Se ton telefòn. Se. Maïka, talè, talè. Mario, si w pa pran telefòn nan, m ap fout kraze l. M di w pran telefòn nan. Epi se fini antre nou tande. Ou wè jodi a? Talè, ou sere Maïka? Men, m p ap ba w manti kounye a manzè pral regrèt. Kounye a la tout, tout, tout jan w te konn ba l valè, ou te konn trete l byen, li pa t janm konsidere sa, kounye a l pral regrèt. Kounye a la, imedyatman, kounye a e pa nan lari l ye kounye a. Kounye a m p ap ba w manti kouzen, ti fanm ou gen nan men w la la, m p ap ba w manti, tout sa w te konn fè pou Yòl, fè plis pou li. Ba l plis valè, fè l plis renmen w. E m p ap ba w manti kouzen, w ap ere. E menm mwen tou, m pral chache yon moun tou pou m, pou m, pou m, pou m, yo, pou m, pou m ba l kè m. Paske m p ap ba w manti, m pa ka fè vi m nan kay la. Paske m, m rekonèt ke ou fè anpil bagay pou mwen. Paske m di w mèsi anpil dèske w toujou la pou mwen. Paske imedyatman ke m te kite anba, m vini, m panse ke ou pa t ap resevwa m paske nou pa t janm wè. Ou pa dakò non? Ke m di w mèsi anpil patnè. E m panse ke m ap gen yon larekonesans e m panse ke ou p ap pèdi sa patnè. Kouzen pou byen di w, tout sa m fè pou Yòl pou m rann li erez, ou konprann sa m di w la, manzè pa konprann sa. Ok? Ya. M travay, e si m pa kite manzè baz, m t ap soufri anpil. Oh. Kouzen w te gentan fini wi. Lè m di w fini an, kòmsi, men ou menm m pa konprann, kòmsi w a di e zonbifye Yòl, m pa konn si Yòl te al kay ougan pou ou. Kòmsi w fini, kòmsi m konn ap pale avè w, w ap gade m, ou pa konprann anyen non. Ou wè m priye anpil pou ou men. E m t ap travay an ven tou kouzen, m t ap travay an ven tou. Ou konprann sa m di w la? Kouzen w pa bezwen di m mèsi, ok? Dayè m di w sa, ou pa wè kòman w fre? E sa fè m plezi tou paske lè m ba w kòb yo, ou pa gate yo sèlman. Egzakteman, monchè. Ou met frechè sou ou. Epi m kontan dèske lougawou a sot an mitan nou. Rèd rèd monchè. Kounye a n ap gen bagay nan men nou pou n fonksyone, ou konprann sa m di w la? Alèz, alèz. Ebyen, m panse ke e kòm pa wè madanm ou menn, lè a rive fò w t al chache l wi menn. Lè a Wi, lè a rive m pral chèche madanm mwen nan travay li. Ebyen, pa gen pwoblèm, m panse ke lè w vini pita, n a pale menn. Ebyen oke kouzen. Pridan, pridan nan lari a, pa Ebyen oke kouzen. Yeah. Ebyen m lage. Pa gen cho. Je suis complètement détruite. Franchement, m pa t imajine m avèk bagay sa. Poukisa nan plas lanmou yo pa t jis mete lanmò yo fini avèk sa? M renmen Mario fè sa. Ata pou valè mizè ke m pase avèk Black G, sa pa ase toujou. Tankou, Bondye, lanmou pa fèt pou mwen mwen menm. Tout moun ki ap erez yo, y ap byen viv yo. Mwen menm se pa moun mwen ye tou. Kèt. M jis pa anvi viv ankò, franchman. Kòman m te kapab imajine pou mwen menm ki fin damou Mario kounya, pou Mario ansent yon lòt fanm sou mwen. Epi yon sèten de Mika. Kounya pou Maïka gen kè, m panse blag la fè wi menn. Moun annik parèt li wap ekri yon moun, li annik pran telefòn nan li. Ok. M pap di l anyen non. Paske lè moun nan fè jalouzi grimas sa yo, lè moun nan fè jalouzi sòt sa yo, m pap di l anyen. Pou l annik rete, l annik parèt li yon telefòn nan wap ekri yon mesaj wi menn. M ap mande Mika, m ap mande Mika èske l ansent vre pou ti jenn bra yo bay pou Black G a, pou vye nèg ki t al avè l la wi. Lè li parèt li pran telefòn nan men m epi l wè mesaj la li nève l ban m telefòn nan. M pap di l anyen. Li nève, li ban m telefòn, m manke kraze telefòn pou senp yon mesaj. Anpil fwa menn, lè w wè yo pase mizè nan lanmou konsa, yo toujou panse moun ka refè yo menm erè a ankò. Lè yo jwenn yon moun ki brize kè yo, toujou panse moun ka refè yo menm erè a ankò wi menn. Sa m ta fè la? De tout fason fò m wè avè l. Menm ke di, menm ke m di m pap di l anyen, men fò m wè avè l. Li te pase anpil mizè vre avèk Black G sa. Mario poukisa w fè m sa? M pa merite sa w fè a Mario. E le pire, imajine mwen menm ki vin fè planifikasyon m al prezante grimas la bay papa m epi pou se konsa l resevwa m. Il est vrai que Black G te konn fè m pase mizè men jamè l pa t konn fè m jan de choz sa yo. Ay, defwa m santi m ta pran lari, m fini avèk lavi m. M pa menm byen, m tou malad pou se sa Mario chwazi fè m. Mwen menm Maïka. Bon dakò. M ap jis pran kouraj, se fini. Epi, m p ap janm renmen ankò. Men Senyè fè se pa vre. Fè se jis nan yon rèv mwen ye, reveye m Senyè. Oh non! Bonswa mesye. Bonswa wi. M raple m te wè w anlè a, pa vre e pa ou? Kilè? Ok, men yon machin ap vini, vin kanpe la. Ok. Se ou m te wè lòt bò a, pa vre? Wi, e mwen. Kòman w ye? Ah, m pa fin twò anfòm non. M pa m wè vant ou gwo, sa k pase? Wi, jan w wè l la. Kòman jan m wè l la? Epi ki bò w ye la? Ou nan lari? Nan lari an m ye wi. Kòman nan lari a w ye a? Dènyèman m te pale avèk ou, ou te mande m yon bagay mwen te ba ou l. Sa w fè avè l? Ou manje tou sa? Wi, m te manje l. Ok. Èske w ka ban m yon ti ide de story sa a? Kòman ti pitit sa a vin nan vant ou? Wi, se yon jenòm m te rankontre. Yon nèg lari. M arive ansent pou li, m pa pran timoun nan epi. Talè, talè, talè. Tande non. Kòman w fè arive ansent pou yon nèg lari? Paske m te renmen l. Ou jis renmen yon moun pou renmen epi ou tonbe ansent pou li. Wi, sa ka rive. Epi kounya sa k pase, l pran timoun nan? Non, l pa vle pran l epi frè m nan arive mete m deyò, sa koz m nan lari. Men vwala, se men pwoblèm nan. Gon klas moun nan ye. Imedyatman ou bay moun sa vi w, m garanti w ke rapidman ou rabese l. Paske fò pa kite lanmou gide w sèlman menn. Sa ka rive te gen lanmou, men dabò moun sa, ki tip de moun li ye, analize l. Paske fò w mete tèt ou ladan l, sinon w ap toujou tonbe nan sa w tonbe a la. Bon, la, sot fè tout bagay la, e mouchwa sa, m pa kite l atè non. Misye te banm mouchwa la, a mouchwa la, m sot fè tout bagay la. Kounye a m ap plwaye l la, m ap mete l nan pòch mwen. Li vin fè frekan. Li t ap kenbe m vre wi, li t ap kenbe m. Oh oh. Men, m gentan, m gentan bouche, bouche je l la, l pa konn anyen. Antouka la, fò m fè yon moute anlè a la. Al gade yon bagay. Men sa, m ap kenbe l la. Sa k gen la a? Monchè e pa nou konnen nèg poze menn. Monchè nou pa ka wè m pa gen tan. Monchè nèg pa wè menm non papa. Ou konnen nèg anba pay. Sa k pase avè m wè s on bèl machin papa w ap mennen. S on bèl machin? Wi. Bon w te wè m epi w pa t rele m. Monchè pa t gen chans pou m te rele w paske m te yon ti jan prese menn. E sa k fè m pa t gen chans rele w. Yeah, sa k pase menm? Bon ou konnen nou la menn. Nou la papa. Ou konnen, e pa pou di w kòmsi mwen menm ki ta sou machin nan non. Ou konnen, se ki kote m ye a menm. Ou konnen dam nan ban m aksè menm, m fè tout bagay a machin li menm. Sof ke, E m pa ka plede pran machin moun nan ap mache al byen lwen, ou pa konprann? Dam nan ba w aksè pou ou tèlman alèz avè dam sa tou papa. Oh, nou alèz man. Bon, JP, ou alèz avè dam nan anpil. Bon, m kwè w te di m li t ap ba w pwoblèm. Oh, monchè, e dat m te jere bagay sa, monchè. Ou te gentan jere sa? M te jere sa, monchè. Bon, JP, tout bagay gon pou pale. Pandan w alèz avèk dam nan, poukisa ou pa tou mande l non l kiyès li ye? Petèt ou te gen dwa tou jwenn sè w la. Monchè, e pa sa non, menn. Avanyè, m nan yon ti dyalòg avè l. Men m eseye mande l, m al mande l non l. Kounye a la menm nan, kounye a vin gon diskisyon k pete papa. Kounye a diskisyon an menn, se. Diskisyon k pete? Wi, gon diskisyon. E pa mwen menm avè l non. Alò w konnen se yon moun mwen k ap pase kounye a moun nan vin sou yon dosye avè m. Ok. Kounye a la menm nan epi tou diskisyon pete. Mwen menm a moun nan epi tout bagay vire frè m. M pa gentan menm, m pral sou sa avè l ankò wi. Pral sou sa avè l? Ya m pral remande l. Monchè, li t ap trè enpòtan tande papa pou ta mande l non l frè m. M prale. Mande l non l petèt li te gen dwa ede w chache sè w la. Ou konn sa k fè, ou konn sa k fè m pral sou non l? Paske gon grenn bagay m tande patnè a te di. Patnè m lakay li a. Yeah. Misye, gon lè m t ap pale avè l, misye di m konsa, dam nan gen yon frè l li t ap chache l pa t janm wè. Kote l kounye a? Ou pa wè l? M wè l wi. Nou te pale de sa deja, l te repouse m. Li te menm tire kou sou mwen. M santi w pa benyen vre paske m santi w ap monte la. Bagay la, bagay la, bagay la di wi. Ok, donk konsèy mwen te kapab ba ou, sa ka rive ke yon moun ansent, li pa pran timoun nan. Men lavi a se yon karma ke li ye. Asire w ke yon jou, depi w kwè nan sa w ap fè a. E grenn bagay ki pwoblèm nan sitiyasyon sa a, se paske lè erè a rive nou, n al refè menm erè a ankò. Donk, kounye a, ou gen pou devwa, ou konnen ke w se yon fi, ou goumen avèk lavi. Paske nan sitiyasyon ke w ye a, pa gen moun ki pral ede w. Nesans ou ba w egzanp de sa. Se yon konba endividyèl li ye. Donk se ou ki pou goumen. M pa di ke m pral ka ede w, mete w lakay mwen, m pa di ke m pral ka fè sa. Paske deja ou ansent, donk ou pa yon sèl moun la. Ou gen pòt 2 moun, a se moman ou bezwen plis moun pou pwoteje w. Ok? Donk m ap ba w yon ti kòb, ala ankò yon fwa, paske m pa m pap ba w manti m pa gen ase kòb. Men kanmenm m ap fè yon jès avèk ou. M panse ke w ap gade sa fò. Wi. Ou tande? Men sa ke m ta di w, pa lage kò w ba yon lòt nèg ankò non. Si pa aza ou ta fin fè timoun nan, ou jwenn yon moun pran responsabilite l, pa lage kò w ba yon lòt moun ankò. Ok? Paske erè sa w ap fè a t a plizyè repriz. Lè timoun nan ansent, li te nan li te nan move vi, kon li jwenn yon bon vi, li aksepte moun nan gwòsi ankò, li tonbe nan menm tchouboum nan. Li pa vre, m pa kwè erè sa ap repwodui ankò. Ok. Se donk, sa se 1000 goud ke li ye. Donk, sa va depan de jan w ap itilize l, li ka fè w 1 jou oubyen 2 jou. Ok? Ok, mèsi anpil. Pa rete nan panse ke w ap toujou jwenn nan men moun. Donk, se ou menm ki pou goumen avèk lavi. Ok, m ap fè sa. M konnen ke l ap difisil. Donk, m swete rewè w ankò. Ok, mèsi. Ou wè sa m di w la? Tande. Wi. Kounye a se sa. Depi lè l di bagay lan, kèt, bagay la rete nan may mwen, la rete nan may mwen, m ap panse a bagay la. Epi pandan m ap pale avè l konsa, epi m mande l, m mande l ki non l. Ou wè sa m di w, pandan m mande l non l nan, epi tou, diskisyon, diskisyon pete. M pa, ki, ou konn Iveta, ti dam nan m t avè l la. Konnen. Menm moun nou t ap pale de li a. Ou wè sa m di w la, kounye a l ap pase. Chak ou pale m de Iveta, monchè, m santi m yon lòt jan wi papa, paske ti dam sa pase anpil mizè nan lari a. Bon, ou konnen. A di ou poko janm regle, ou poko janm rezoud pwoblèm sa toujou. M ap jere sa, men kounye a, ou konnen tèt la chaje, frè m. Tèt la chaje? Tèt la chaje, paske, ban m di w, wè bagay sa, se yon bagay pou m chache konnen. Se yon bagay pou m chache konnen, wi. Ebyen, li enpòtan. Wi. Li enpòtan. Mwen alèz a dam nan depi machin li ka nan men w, frè m. M alèz avè l. M alèz avè l e m ap mande l. Fò m remande l ankò, paske Iveta, wi. Iveta ki te vin kraze bagay la, ki fè m pa t gentan bagay. Men m ap remande l ankò, m ap remande l kijan l rele. Depi l di m non l, epi tou, n ale. Non, jan m wè w ap byen pase a la, w genlè pot lakou a sou tèt ou. Oh, e mwen ki gen kontwòl anndan an, wi. Oh, sa w di m la a? E mwen ki gen kontwòl anndan an. M gen kontwòl tout lakou a nèt frè m. Mwen, monchè, ou konnen mwen menm kote m ye a, m pa ka fè anpil tan deyò. Ou konn sa. Monchè, m ap oblije ale. E, m pa konnen, n ap pale ankò. Enben, n ap pale. Pwofite pran swen Ivèta, al chache kote l konn kote l ye tande papa. M pa gen pwoblèm avè w, m pa gen pwoblèm. Ok baz. Enben n ap pale frè m. Ou konnen nou, mwen, m pa gen pwoblèm avè w, men chache konn kote Ivèta ye tande. Ok frè m, m kontan wè w papa. Yeah, ni mwen menm tou frè m. Abòne zanmi m pou w kapab swiv rès istwa sa e chèche mouchwa w pou seche dlo nan je w paske l tris anpil.